Ba dat, ba dat ou ba l fè manje. Bon, konbyen tan manje sa t ap pran pou l kwit la? Yon ti manje pou moun nan fè pou l ba ou dat sa li rete anndan yon kizin, li pa janm vini. Cheri! Sa w gen? Bon, dat sa ankò pou manje ou pa janm, oh oh! Ou pa bay moun kòb pou fè manje, ou pa ka tann pou manje a pare? Bon, madam. Sa k pase, papa? M anfòm, wi. Kote konpè? Mouche a deyò, wi. Ah, li lòt bò a? Bon, m wè ke li lojik pou m sot fè yon priyè deyò a la. Epi ou konnen e konpè m ki la, epi m oblije vin pase l yon ti vizit, fò m gen de twa priyè pou m al ba li la, paske ou konnen deyò a pa bon, ou konprann? M pa konnen si w ka fè m wè li. Ebyen nan non, li byen ap tann ou. Ebyen ok, ou konnen. Ti manje m ap pot pou li. E sa m konnen, aye, an avan sòlda, an batay. Konpè? Kòman nèg ye la? M anfòm wi konpè. Ou la? Men manje a cheri, men manje a. Bon dat sa pou pote yon bagay ban mwen la ou. Ou pat ka tann, fò w gen pasyans. Se yon manje m ap fè. Mwen menm tou, mwen menm tou m pran twòp tan. E si m endispoze? E pa bay, e pa bay konpè a chèz. Sou chèz m pase la wi konpè, pase m konnen ou se yon nèg ki pa ret chita lakay. Fè yon ti chita non, ou mèt ale m ap pale, ou mèt fè yon ti chita wi. Bon pa gen chèz. Ou mèt chita. Bon, konpè, m sot bay levanjil la deyò a, m wè se tou nòmal pou m pase pou m ba w, pou m ba w levanjil la tou, paske ane a prèske fini, m vle pou w klotire ane a avèk yon prèch. Ou konprann? Monchè, bon nou pas, m pap ba w manti, m fè tout ane a, e priye m ap priye pas. Priye, lè m di w sa, ou pa ka viv san lapriyè. Egzakteman. Èske w konprann? Ou pa ka viv san lapriyè, se ki vle di, li enpòtan pou ta lapriyè. Wè, men gon priyè, gon priyè ki pi bon ke tout priyè yo, paske lè fen dane a fini, ou jwenn yon moun pase pou l vin ba w yon dènye priyè. A, konpè, fòk ou gade sa fò. Ou konprann? Fòk ou pran sa byen konsekan. Men se pa fasil pou jwenn yon moun pase pou l ba w priyè la a. Ou konprann? Se sèl mwen menm, antanke frè legliz, k ap mache bay moun priyè pou fen dane a. Se dènye kado Bondye ka voye m bay. Ou konprann, pas? Ou konprann? Pastè, ou wè? Nou pase yon ane la pas. Bagay yo difisil. Anpil moun mouri. Se yon moun ou pa antre nan levanjil. A grav wi konpè. A grav. Bagay yo difisil. Mwen m pa kache di w. Mwen menm, si se pat levanjil la, m pa konn sa m t ap fè. Ka grav wi. Ka plis ke grav. Pa gen lanmò, pa gen maladi. Men ka a grav. Konprann? Li di, wè lè w nan Kris. Oh, pawòl la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Amen. Sa vle di, si Alelouya. Ou pa nan levanjil, ka grav. Ou konprann? Renmen pwochen w kòm twa menm. Egzakteman. Aime ton pro, li di l an fransè, aime ton prochain. Ou konnen bagay yo. Kòm twa menm. Oh, gon bagay ka fè m pa al legliz? Mwen menm. E misyon m sa, m mouri nan pye Kris wi. Egzakteman. Kounya kote w te pase la menm? Ah, ou konnen, se nan zòn anba a la, m gen sè Anant, m te pase bay yon priyè. Aprè sa m gen frè Jonas ankò, m te pase bay yon priyè. Pale mwen de sa. Ay di m di w sa li trè enpòtan pou m te pase la, pou m ta ba w dènye priyè a, paske ane a prèske fini. Men, lè ane a, fò ane a te fini. Men, ou konnen, pa rapò de dram sa yo k t ap pase nan peyi a, konpè. Ou konprann? Lè yon ane kòmanse, fò l fini wi. Ou konprann? E pa bagay pou te menm di m. Men, e ban m di w, se pa tout moun. Non, egzakteman, sa e pa bagay pou te menm di m. Sa se bagay tris wi. Lè yon ane kòmanse, gon lè pou l fini. Konpè. Vwa. Lè Bondye ba w pou al bay levanjil la, ou sipoze bay li avèk moun. Pa bliye sa w ap di non. Pa bliye sa w ap di. Madanm mwen gen lè lave diri a. Pa lave diri a. Lave diri a. Sa w ap di? Talè, pas. Cheri! Wi! Malo! Sa bagay se lè w nan levanjil. Yo pap obeyi lè w pale avè yo. Fò chèlbè wi, gad kòman m chèlbè. Gad kòman m chèlbè. Mwen di w, ou gen lè lave diri a. Oh, sa w ap di la cheri? Yo konn pa lave yo? Mwen m te di w pa lave diri a, paske se yon diri yo jete, poul pase ladan. Pye fin pile l, ata bèt pase sou li, mwen mwen di w n ap eseye l ou pa bezwen lave l. Cheri pa gen sa pou di. E manje m ap fè fò m lave diri a. Pawòl pa pou mwen. Talè wi pas, talè. M pral jete. Konpè, ban mwen non, m ap manje l wi. Oh, apa l ale. M ap vini, l ap vini. Pa pwoblèm la. M ap tann ou. Mezanmi, tan pastè sa visye. Li genlè siye bouch li nan rido a. Kou m pral manje a, lè sa l voye levanjil pou ban mwen. Ala bèl bagay se levanjil. Pas, eskize yo pas, m fè yon derespektan la, m pa t sipoze leve kite w la, lè m di w sa. M oblije, se yon manje, diri a pa bon. M pa te ka vin manje l devan w la. Ou konprann? Cheri! Wi, m ap vini! Konsa wi. Levanjil la. E, m jete manje a, manje a pa bon. Oh, poukisa w jete l la? Li pa bon cheri. Ah. Wi pas, e nou ka priye kounye a paske m gentan fè sa m t ap fè a. M p ap ka priye non pas. Sa k pase pas? Konpè, m p ap ka priye. Anben nou n ap chante? Non, m p ap ka chante tou non. Ee. M p ap ka chante. Ann pataje yon grenn vèsè ansanm. Oh, konpè, bon m di w sa, konpè. Lè vèsè a pase, kounye a, wè se priye pou m ta priye avè w, li kòmanse fè nwa, m p ap ka priye. Anben pas. Ooh, kèt. Anben, demen se fò n ta wè pou n fè yon reyinyon de priyè. Bon, petèt demen si Dye vle. Men pou jodi a, m p ap ka priye, m p ap ka, menm, kòmsi wè, menm yon vèsè m p ap ka ba ou nan Bib la. Anben, ale non pas. Enben. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Dakò gason. Dakò. Ase Kris avè w wi. Amèn. Amen. Amèn. Alelouya. Alelouya. Ke Bondye beni w. Amèn. Baba.